Bonjou, bonswa tout moun, se jounal Ateri Dwòn ki rantre lakay ou. Byen rapid, n ap ateri dwòn nou nan vil Okay, Kenya Civil, yon jèn enfimyè nan anviwon 28 lane arive pèdi lavi li lopital Laplas nan dat lendi ki te 22 me a, akoz de mwayen ke fanmi li pa t gen sou plas pou te ba li swen. Ann koute fiyanse viktim nan pou plis detay. E demwazèl la ki mouri a, Kenya Civil, se fiyanse mwen. Alò, nou te fè, li te gen yon malèz lendi ki te 22 me a, e ke nou te fè, e yo te rele nou, vwazinaj, kote ke li te endispoze. Epi yo te rele m pa telefòn, mwen pa t la. Epi mwen te fè, mwen te rive lakay li. Lè m rive, li t ap pale, moun yo te gentan revini li, kote ke yo t ap ba li de soup, pen, bagay sa yo. Epi li te di mwen mennen li e lopital City Med. Mwen te fè sa, mwen ale avèk li lopital City Med. Arive lopital City Med, epi te genyen 2 etidyant jou swa sa ki t ap fè staj nan lopital City Med ki rekonèt li, ki lekòl li a, nan lekòl ke l te ye a, IPMC Okay. E yo te pran ka li, tout lè sa li t ap pale, te gen medsen ki te sou li, medsen an te mande l kisa k pase l menm, se li menm ki pale, li di medsen an sa k rive l. Se pa moun ki te pale pou li. Epi medsen an te mete l nan sewòm, epi li te rele mwen, li di konsa ke pa gen oksijèn lopital City Med, l ap ban m yon referans pou m ale nan yon lòt lopital paske pa gen oksijèn, yo pa genyen. Lè m di medsen an ki lopital pou m ta ale, li di lopital Laplas pi pre a, e l pi pre vrèman pa rapò a lòt lopital yo. Li di m fò m ta fè sa rapid, e lopital Laplas pou m ta ale, e sa l di m pou li menm. Efektivman se sa, paske l pi pre. Epi te gen yon, li sekwe yon bonbòn ki te nan koulwa City Med la, li genlè wè l gen yon ti rezèv ladan, li ba l yon ti bagay pou nou annatandan. Vwala, epi nou fè dilijans, nou leve l, mete l nan machin, e li ban m referans, mwen vini lopital Laplas avèk li, ki nan ri Monseyè Moris, Okay, tou pre plas, pou moun ki pa konn Okay. E nou arive, pòt te fèmen, mwen frape, sekirite vini ouvri ban mwen, se te sekirite avèk yon enfimyè sèlman mwen te jwenn. Epi, lè ke mwen di enfimyè la sa, yo menm ankò, lopital la ki ban m yon chèz a woulant pou mwen antre ansanm avèk li. Lè ke mwen rantre ansanm avèk li andedan, epi mwen di mis lan konsa, enfimyè mwen te jwenn nan, li di m sa l genyen, mwen di l konsa, mwen esplike l tout sèn yo, epi li di m ba l wè papye referans lan. Li pran papye referans lan, li di, o, li bezwen bonbòn, li bezwen oksijèn wi. E rapid wi la. La m di, mis lan ou wè sa nan papye a. Ebyen mete l nan oksijèn mwen, aprè sa n a pale. Li di m non, bagay yo pa fèt konsa. Kounye a la, li di m konsa w ap bezwen, la paske referans lan nan men l. Paske m fè yon konsiltasyon City Med deja. Medsen ki voye m nan, li tou di tout sa tout sa l wè yo. Paske m fè konsiltasyon City Med. Vwala, epi l di ke m ap bezwen 2300 dola pou yon bonbòn. M di pa gen pwoblèm. Epi l gade, l gade, li di konsiltasyon an 300 dola ayisyen. Li pa gen pwoblèm, li di an total, m gen yon afè de 3500 dola pou m bay kòm depo. Etan done ke m te ak kòb sou mwen, e mwen fè yon depans kanmenm lopital City Med, kounye a mwen vin rete 2700 dola nan pòtfèy mwen. Mwen di mis lan, mwen gen 2700 dola nan pòtfèy mwen, w ap kenbe l pou mwen, paske m te ak yon neve m ki a machin, l al chache lòt kòb. Li di non, non, m p ap pran chaj sa, m p ap pran responsablite sa, paske ADM nan, avanyè la, fè reyinyon ansanm avèk nou, li di konsa ke si yon moun vin lopital la, l pa fè depo 3500 dola, pa asepte l fè moun nan ale avèk lajan l. M di, o, mis lan, se pa lajan m pa genyen non, se nan moman an, se sa mwen rete nan pòtfèy mwen. Li al chache lajan pou mwen. Li di non, l pa pran responsablite a. Menm sekirite ajan ki te la, kounye a li di, ann eseye rele ADM nan. Konsa l di mis lan. Sekirite a pran telefòn li, li sone ADM nan, se yon vwa fi. Telefòn nan te sou spikè, mwen tande. Epi li nève, paske l te pase yon lòd, yo pa t gen dwa pou yo rele l nan lè sa. Paske, ou konprann, yo esplike l sa, li di pase mis lan. E li di mis lan bagay, mis lan, yo di, ou tande, ni sekirite avèk enfimyè a. E pa nou menm non, se yon lòd yo pase. A, m ap frape tout men m, m di, kyèt, gad yon fucking peyi konsa, bagay sa yo pa kòb m pa chache. Letan pou neve m nan retounen ak lajan, vini avèk kòb, pote pou mwen, ou konprann, pote ranfò pou mwen, nan lè sa a, mesye, ann serye menn. Kounye a la, demwazèl la trepase lopital la la. Trepase, e lè sa, se lè l fin trepase a, genlè sekirite a apèsi ke li mouri sou chèz la, te gen yon demwazèl ki nan lekòl enfimyè, menm lekòl avèk IPMC, ki te soutni tèt li, li pa menm wè sa, sekirite a rele yon medsen ki te anlè a, ki pa menm konnen kisa k ap pase anba a, epi l rele, li di dòk la, vin gade yon moun pou mwen non. Sekirite a, epi li di anba, epi kounye a la, paske li wè lajan chache, kounye a, lè yo chache, dòk la vini, li di, li di, pran tansyon, li pa jwenn tansyon, li di, e kote moun ka fè l, li di li mouri, li di dòk la pa t menm konnen, doktè a ki te vini kontwole, ki anonse n ke l mouri a, li te anlè, li pa t menm konnen si te gen moun anba. Ou konprann? Dabò menm, anviwon konbyen tan ou te fè avè l nan lopital Laplas la? Lopital Laplas la, fò m fè nenpòt 15 a 20 minit avè l. Mwen tande yo di konsa li te vini tou mouri. Li menm ankò l ap pale, li di, mete m kouche non, senti m, do m pa ka kenbe non. Mete m kouche non, mete m kouche non, misye. L ap tande tout pawòl sa y ap di m lan. Epi l ap soufri. Li di mete m kouche don sou plas. Kòman w ka konprann yon moun vini? Wi, wi, kòman w ka konprann? Johnny Ferdinand di sa nan Karayib lè doktè Chwal m tande te kontrekare m apre m fin depale a, ki swadizan di l pa yon medsen, li di mwen pa t la kòm mennaj li non, misye pa menm konn sa l ap di a, doktè Chwal la, ok. Kòman w ka konprann Johnny Ferdinand ak Idi di l sa, kòman w ka konprann yon moun mouri epi li sou yon chèz? Kòman w ka konprann sa mesye? Wè Johnny Ferdinand ak Idi te di l sa, doktè Chwal, m santi bagay yo yon ti jan flou men, m pa ka konprann, e tèm medikal l ap mete sou jounalis yo. Kòman w ka konprann yon moun mouri epi li chita sou yon chèz? Doktè ki te. Definitivman, kisa n ap mande? N ap mande jistis ak reparasyon pou Kenya Civil men. E pa, non sèlman e pa Kenya Civil, Kenya Civil, m pèdi 2 moun. Kenya Civil, pa bliye, Kenya Civil ansent pou mwen 3 mwa. Yo di konsa ke li pa t gen san. 24 avril, m se nèg Pwa Piman, m soti San Fwontyè, m gen tout papye yo, yo pa t konn sa, m pa di sa nan laprès. M ap ret tann yo. M ap ret tann yo, komisè a genyen l, mwen ba li l yè. M ap ret tann yo. Non, kote Kenya te gen 13,5 gram san. 13,5 gram san. Tout bagay li te oke. M t al lopital, yo pa konn sa, m pa pale l. Kisa komisè a deside nan... Bon, komisè a te vini avan yè, e li te vin lopital la kòm chèf pouswit. Nou pa t pote l plent. E ke mwen t ap pale avèk avoka mwen. Avoka mwen di m konsa, e mwen te di l m aprann komisè a lopital la. Avoka m di m kouri al sezi komisè a pandan l lopital la. Epi mwen te vini, mwen jwenn komisè a chita nan sal datant lan. Li te vin chache enfòmasyon, bezwen konnen de kwa il en est, paske chèf pouswit li ye, paske e jan bagay la vini an, li oblije sezi dosye a, paske dosye a fè tole. M pa t bezwen pote plent, m pa t bezwen pote rapò ba li pou l sezi dosye a. Se dwa l pou li, bagay la fè tole nan medya, pou l chache de kwa il en est. Se sa lalwa di, lalwa di. Ok? E komisè, wi, komisè. Bon, yo di m se madan direktè a li ye, madan doktè Neptune, se li ki administratris lopital la. Paske komisè a ban m, yo voye envite yo demen, k ap premye jen an, a midi nan pakè a, pou yo parèt. Li nan lèt la, e komisè a mande pou direktè lopital la mete a dispozisyon direktè medikal la, administratris la, enfimyè ke m te jwenn la avèk ajan sekirite ki te la nan moman an. Epi direktè a. Jodi a w nan lari a, pou kisa? Se la kisa m ap di, mwen ta mande pou komisè Richemond, kòm se chèf pouswit li ye, pou li pran dosye sa an men, paske m ap tande, li pa ka jwenn videyo lopital la, pou yon medsen ap di sou Radyo Karayib, li gen videyo a li menm, pandan ke ò, bagay la nan lajistis, li nan laprès, komisè a poko gen videyo a, pou medsen k pa t travay lopital la gen videyo a. M panse ke nèg yo ka trike videyo a, m panse le menm jou komisè a t ap tou kòmsi fè mouvman, jiska mentnan komisè a poko gen videyo a, epi medsen k p ap travay lopital la gen videyo a. M pa ka konprann sa.